Gon bagay m pral di la ki trè fò. Piga okenn nèg panse ke se paske sa rive a ki fè m ap di l. Richie, c'est un superstar. Se son mega star pou la mizik ayisyèn. Dayè m panse ke mwen menm pèsonèlman, si Richie ap pase la a, se kanpe m kanpe m salye misye. Menm jan misye ap salye m tou paske misye gen respè pou mwen, m gen respè pou misye. Men Richie, m ap di l la, petèt pi devan, Maestro Brutus ka di l, lòt mizisyen Zenglen yo kapab di l, Richie te lou anpil pou Zenglen. Non men, Zenglen non, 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 si l superstar li. Non, non, men se nòmal, non, se ki toutafè nòmal. Paske non sèlman misye se yon pwodiktè, se li menm ki pwodui yon pakèt bagay pou Zenglen. Antanke superstar, Richie t absòbe prèske tout bidjè Zenglen an. Èske w konprann sa m di w la, Pato? M ap ba w egzanp. Tankou si gen 20 000 dola sou tab la, 10 000 al pou Richie oubyen 15 000 al pou li. Talè, w ap pale yon bagay ki trè enpòtan. Misye se yon machandiz chè li ye. On nèg ki pwodui album. Nou dakò nèg la merite kèlkeswa. Non, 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 non. Tande, pa bliye ke nèg, kèlkeswa djaz Richie, m ap di sa jodi a, nou mèt tande l, nou mèt rale kreyon nou make l. Kèlkeswa djaz ke Richie pral ladann nan la, l ap koute djaz la chè anpil. Ok. E si Richie tou pral fè yon djaz li menm pèsonèlman, li pa pral fè l pou granmesi, l ap fè l pou kòb. Pou l fè kòb. Pou l fè kòb. Donk anndan Zenglen, Richie te koute djaz sa anpil. E sa fè m ka pale konsa, se lè ke m vin ap tande de twa bagay, m vin konprann. Pa egzanp, si gen, m ap ba w egzanp, si gen 20 000 dola, 10 000 dola deja al pou Richie. Se paske m modès ki m di w 10 000 dola, wi. Paske dèfwa li ka petèt 15, 11, 12. Li ka, non, li ka 15 tou. Ok. Zanmi m, si gen yon bidjè de 20 000 dola, on sèl moun nan gen mwatye nan kòb la k al pou li, rès ki rete a, li pa menm sifi pou jere rès mizisyen an. Kote w ka jwenn kòb pou fè marketing menm?